Frè m, sè m, zanmi mwen yo, pèp ayisyen, nou menm k ap viv nan peyi etranje tankou Brezil, Chili, Sendomeng, an Frans, Kanada, Etazini. Ou kite Ayiti lontan, ou sipoze gen yon prensip pou adòpte pou viv. Paske, bouske lavi pa fasil, chèche lavi nan panyen banbou pa fasil. Ebyen, koute ti konsèy sa ak Renel TV Promo ki se referans tout bezwen w yo. Nou di Bondye mèsi paske nou dòmi, nou leve, nou respire bon souf, lodè espirant e de Dye. Nou di l mèsi pou sa. Jounen jodi a ke nou pwofite okazyon sa pou nou kapab e ban nou kèlke ide, kèlke konsèy. Etan done ke nwa, etan done ke imigran ayisyen k ap travay nan Brezil, nou kite lakay nou Ayiti, nou kite Pòtoprens nan nò, nou kite Machan Desalin plizyè kote, nou vin Brezil, men nou vin chèche lavi. Bon, m vle di nou ke pou nou kapab fè anpil pridans, met nan tèt nou se travay nou vin travay. Nou pa vin fè pou mal, ni rayi frè parèy ou, tankou ti nèg nwa, pitit sòyèt, nou se yon sèl nwa, yon sèl nasyon. Rayi Ayisyen, rayi sè w la, paske n ap viv menm kote, nou ta vle wè mal pou li, ou pa vle wè byen pou li. Okontrè, si nou ta wè yon Ayisyen tonbe, an nou prèt pou nou ede l, pou nou leve l, ba l lebra, youn t ap soufri. Lè n ap travay, de Ayisyen, twa Ayisyen ap travay menm kote, se pa wè di lòt la pa byen travay, w ap pral di patwon sa, pou w kapab kanpe l, kase l nan travay li. Okontrè, toujou bat pou konseye l, pale byen. Etan done ke nwa, nou ta wè yon egzanp de sa k pase rive Jòj Floyd, sa k pase, nou wè yon kesyon de rasis, nou wè gen blan, plizyè peyi kanpe pou kapab defann sa, rasism. Ebyen, konsèy pa m pou nou, an nou bat pou nou fè plis respè, plis pridan. Defwa, an nou trè obeyisan a la lwa, an nou obeyi a chèf, a patwon, n ap travay. Se te yon mesaj Renel TV Promo qui est la référence de tous vos besoins. Mesdames, messieurs, abonnez-vous à ma chaîne de Renel TV Promo. Abòne, like, kite yon kòmantè. Mèsi zanmi pa m. Yon lòt pwochèn fwa. Renel TV Promo renmen w.